Sa se istwa yon demwazèl ki rele Midley ki t ap viv Pòtoprens li menm ansanm avèk paran l. Rive nan yon tan, manman l a papa l vin tonbe mouri, li vin pa gen pèsòn. Li pa konn sa pou l fè. Li oblije refijye l andeyò kay yon matant li. Li pase anpil mizè, yo menm arive mete l deyò. Menm lè myèl la manje fèy, sa pa anpeche l fè siwo. Ann swiv kòman sa ap dewoule. Ou konn sa k genyen? M ap di w sa. Jou fèy la tonbe nan dlo a, e pa jou a l pouri. Bat chen an, tann mèt li tande. Mezanmi, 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 gad on pwoblèm mesye. M ap fè nou konn moun pa wè si. Aye, wòl nou se foure dan nou, foure dan nou, foure dan nou nan bagay ki pa gade nou. Ebyen pa gen pwoblèm tande, kòm ou avèti m, m ap mete m pre. Lavi m nan men w tande. Nou malfèktè, nou lougawou, nou tout bèt. M ap jere avè w tande. Nou tripotay. Ebyen pa gen pwoblèm tande frè pa m nan. E mache w ap mache pa gen pwoblèm tande. W ap menase m, pa gen pwoblèm. Ma remèt dosye a pou ou. Ma remèt dosye a pou ou, pa gen pwoblèm tande frè m. Pa gen pwoblèm. Mezanmi gad yon peyi mezanmi ti sendede chita la nan savann nan la tout jounen chita la li pap ede tèt li li pap ede fanmil kounya la lap vin dim oh li te pale avèm poum tal pale a e ras ou m ye oubyen jenerasyon mwen ye poum tal pale a tifi pou ou humm. Oh! Vin pale w, vin pale w. Kisa w genyen? Ret la, ret la. Sa ka fèt, kòman w ye? Ah, kenbe, kenbe kòman w ye? Ou pa wè kòman m ye? Chimerik. Sa p ap mennen w okenn kote. Kounye a m tonbe nan pastè. Nan ki pasaj w ap preche la? Non, pa toutafè. Ah, ok. Bon. Mesye di sa w ap di a vit paske m vrèman prese la e m vrèman nève. Ou toujou prese. Men w pa janm regle anyen depi serye avèk prese w lan. Oh, ou konnen m? Un peu. Oh. Poko. Se pa ou menm tou dènyèman Marvens te sere w lakay li an, mwen menm m t ap fè demach kòmsi pou m te retire w nan prizon sa a. Ou pa t janm konnen si se kidnape li te kidnape w. E m byen kwè pandan w nan lari an la a, li pa ba w tout libète w, oubyen w kite kay li an. Kòman k te kidnape m nan? Men sa te jis ap ede m, apre sa lè sa l te bezwen l pa ka jwenn li dja. M chwazi retire kò m. Ebyen se sa k rele kidnaping kè a wi. Ah bon? Moun nan vin sou ou, sou pretèks l ap ede w, epi l vle pou l kouche w dèyè. Ebyen w genlè menm mawozo a tou wi. Paske l pa menm koze menm li te bezwen fanm. M konprann yo souvan di tout gason se chyen, yo mete nou nan yon sèl panye e yo mete nou yo fè nou sanble vre. Men nou tout pa menm. Men sa w gen pou di m e tout sa w te gen. Ok, m ap tande w. Sa ki esansyèl, mwen menm depi lè ke m te wè w nan zòn nan, te lakay matant ou, pil istwa, m te gen yon plan pou ou. Ok. M t ap swiv ou de prè e de lwen. Men lavi poko voye w nan bra m, m on ti jan aksepte jan l vini an. Men se bon moman sa pou m jwenn sa ke m ap chèche nan vi w la. Paske m pa gen anyen de pi presye ke ki plis enterese m nan mond sa ke gen w nan vi m. E viv yon vi, pase yon moman, yon jounen san m pa bò kote w, se sèlman nan lespri m m ap imajine w ye. Sa fè m santi tout bon vre m nan yon lanfè pandan ke menm m ap viv. Enben, jan w ap pale a la, ou te konn pase jounen bò kote m? Depi kilè w te konnen m konsa? Gen yon bagay ou pa konprann de sa w di an. Konnen yon moun pa depan de wè l nan avèk zye chanèl ou, men l gen dwa egziste nan lespri w, nan may ou, avan ke menm ou te rankontre l nan lavi. M vle w nan vi m. E m vle w okipe plas ke ki rezève pou ou an nan vi m. Pèsòn pa ka ranpli espas vid sa ke ou. Genlè nou tout jèn gason nan zòn sa, sa sèlman nou fè. M pran kontra 2 blofè deja, 2 vòlè. Ou menm ou se twazyèm nan, pa vre? M wè e poyèm sèlman w ap resite la. Se ou menm ki Oswald Durand an? Devan w, m plis ke yon powèt. E pou ou, m plis ke tout sa yo. Sèl sa m ap di w, ou mèt kouri lemond antye. M espere ke dènye kout volan ou gen pou vin fè l nan bra m. Ou konn sèl ki sèvis m ka rann ou? Pandan w ap pale anpil, ti tatatatata, sa yo pa enterese m. Wè yo soti la, yo pase la, epi floup, y ale. Pawòl ou yo pa enterese m. Se kite w kanpe la tande. Yo gen pou yo enterese w. Gade ti mouda l, fò ta di yon ti jouk bwa. Mèt poze, n ap kwaze bebe. Hey! Zanmi, pa rele m. Otorite m ba l ou. M te wè w. M te wè w, m pase m pa salye w. E la menm ou te rale manchèt sou mwen an. Fò m di w yon bagay. M pa konn bliye fasil. M pa kenbe nèg nan kè m, m pa gen rankin men m pa bliye fasil. Ou pa kwaze a Midley mwen. Waw, ki nimewo sa ki tap rele m la? M pa konn moun sa non. Lè m rive lakay m a tounen moun nan apèl la. Oh, apa m gon apèl pèdi. Ki nimewo sa ki tap rele m nan? Ah, m pa sou sa kounya. Lè m rive lakay m a rele moun nan. Yon mègde lespri. Bonswa demwazèl. Bonswa. Kòman w ye? Anfòm wi, e pou ou? Mwen anfòm wi, gras a Dye. Yon enfòmasyon m ap mande w wi. De ki enfòmasyon? Ou pa rekonèt Jimmy nan zòn nan mwen? Ki Jimmy? Jimmy, yon ti patnè kout. An, vagabon k ap mache pwomèt moun nan? Sa w ye? Ah. FBI oubyen dcpj? Ban m di w. M tande kounya e powèt ou ye. Marvens k ap pale la oubyen kleren? M aprann e powèm w ap mache site bay Midley. Men sa tafya ka fè. E ou konn sa m ap di w? M ap rache ni ou, ni Midley. Ou rele m pou pwomèt mwen? Men kaka. Wè w ko wè. Men kleren? Kòmsi m wè Midley a misye. Je m ki mal ban mwen? Midley! Midley wi! An vagabon k ap mache pwomèt moun nan. Oh. E kwè w pa t konnen? M pa gen sa pou m di w non. Bon, nouvèl la rive nan zòrèy mwen. Ou ekwè yo di konsa e li menm k ap kraze w kounya. Ey!